C'est ma maison. Pa lave men w. Pa pwòpte lakay ou. Gade eta lakay ou. Sa pa gade w non. Men se vann mwen mwen fè. Madanm, m pa pou. Ah, eta mezanmi radòt. Gade kola, bese triye. 50 pou 3 goud. Èske w wè? Ou wè? M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Konn sa k fè w rayi m nan diri a. Kisa w genyen? Diri a k fè w rayi m nan. Diri a k fè m rayi w. Pa m sa menm diri fè w rayi m. M konn al manje lakay ou sou moun. E pa piti moun te konn abitye manje nan peyi w? Ala frekan. Gade kò la mesye triye Maryland 3 pou 50 dola. Pa vann chè. Pa vann chè. Pa vann chè. Pa vann chè. E on kò kèk kòb moute l te pot bon mwen la wi. Li genlè panse m tap pran nan kòb moute l lan sou moun nan. Map wè a kisa l pral fè manje sa jodi a. E bon pou mwen. E bon pou mwen. Mwen menm jodi sa. Mwen menm mache, m bouke wi. Mache nwa map fas a yo la jodi a. Ou wè la, m gen nenpòt pou 1300 dola alimèt la. Mache nwa. La frekansite. Ti trip la vale gwo trip lan tou wi. Si m al manje grenn fig sa la, l ap ban m flèm wi. Si m al manje grenn fig sa la, l ap ban m flèm. L ap fè m vomi. M p ap ka manje l non. Ay! Ala se bèl pale la. Ala m te ka met tèt mwen ansanm avè l pou m viv avè l. E li menm ki pa vle konprann mwen wi. Hein? Li bezwen fè manje, li pa gen alimèt. Mwen menm m gen alimèt. E li menm tou, m gen diri. E li menm, li gen diri. M ta fè yon bagay, m ta ba l alimèt, li ban m diri, epi nou kit. Hein? Nou tout nan karantèn. Li pa ka konprann mwen. Mwen m anvi viv avè l. E li pa anvi viv avè m. M anvi viv avè l. Ou konn sa m ta fè? Li gentan sou tèt mwen. E sa fè l ap fè tout stil sa yo sou mwen an wi. Li gentan sou tèt mwen. M p ap ka kenbe kè non. M ap pot alimèt la fè l kado wi. Byen petèt l a fè manje a l a ban m ladan l. M ap pot alimèt lan ba li. M ap ka kenbe kè non. M ap ba l alimèt la epi m ap pot yon eponj fè l kado. M ap tou di l m ap lave veso yo pou li. M pa ka nan kont avè l non. M ap pot 3 bwat alimèt pou li. 3 bwat m ap fè l kado. Aye li gen diri, li gen monotòn nan nan men l, li gen pouvwa nan men l, m pa gen. M ap fè l kado ti brikè sa tou. E vwa vwa. Son James visye. Pou l ap fè stil sou mwen pou alimèt li bliye kote l konn vin manje. M gen pou m pran l. M gen pou m pran l. Li pa bezwen pè. L ap fè stil sou mwen, l achte alimèt pou James pa vle vann mwen alimèt e kote l manje, isi a l manje. Stil sou mwen pou tèt alimèt. M gen pou m pran l wi. M gen kote m ap pran mwen, m ap prepare. Sa p ap rele yon sipriz non. Ay la, la, lafen l ap ye pou James. Lafen. Wawa! Comment tu vas, Wawa? Sa w vin fè la? Hey, hey, ne parle pas. Pa pale sou manje a. Hey, vas-y, hey, ban m di w pawòl. Oh! Leve nan pye m nan, leve nan pye m nan. Oh oh! Ou menm ou toujou. Pa antre la ankò. Epi w sanwont. Epi w sanwont. Sa w vle di nan pye m nan? Nan pou sa atè a la menm. Ban m di w pawòl, Vwavwa. Ou pa santi kòmsi gon moun ki vide piman, ki vide jenjanm nan mitan m avè w, pou m avè w toujou nan diskisyon. Non, m pa santi sa. Sa k fè sa? Non. E visye ou gen move mès. E pa okenn Lè swa lè m ap dòmi menm. Mwen gen de moun lè yo kòmanse fè sa, moun yo eprèv. Mon dyab ki parèt sou mwen a sèt epe. E kòmsi ki vini di, ou menm avèk Judeline, m ap mare nou, m ap mare nou. Epi. Ou pa t demare. Lezanj de Letènèl aparèt, li di, non, m ap demare nou pou nou pa nan kont. E sa k fè w wè m vin la wi, sa w konnen m vin la. Men, wè, alimèt yo m pot pou ou, m tou, wè, 3 bwat. M pa bezwen, nou m achte. Wè, a 100 dola, ta 300 dola. Mwen pa bezwen m achte. Gade, epi ti eponj sa, epi ti brikè sa. E pote m pot pou ou wi, pou fè manje a. M pa bezwen. Mwen pa pou ou. Ou pa t panse vant ou t ap pike w? E pote m pote yo pou ou wi, m pa pa. M pa bezwen. Ou pa t panse si vant ou t ap pike w? A bon jete yo. Men nou menm, kijan fè nou gen vye memwa konsa? Mwen pou m pote yo, ou pa pran yo. Mesye leve nan pye m non, m di w m pa bezwen. Peche m manje. Ay m lave men w menm. Yo pa di nou lave men nou? M pa t avan m vin la m pa t lave men m, w ap vin di sa m pa t lave men m. Sòs la jòn, sòs la. Ey, vwazin, ou bliye gon lè m te di w m t ap montre w danse balè. M ap tou montre w li jodi a. Ban m, kè, ban m yon mèt moun pa pale nan figi moun konsa kounya. Balè a m pral montre w danse. Ey, ou m ap manje tout. Ban m yon mèt moun pa pale nan figi moun konsa. Ebyen m pa pran non. Ey, m pral, ey balè a gade. M ap danse balè. M pa t di e pa mwen ki te di m t ap montre w danse balè a. Gade vwazin, premye mouvman balè a, lè w ap kòmanse pa 1 ou fè konsa. Epi. Chai! Oh my God! Leve, leve, kèt yo di moun pa kole sou m, yo di m bay, prè 200 mèt pou yo te mande moun wi. Pou jan m konnen bagay sa danje, moun p ap lave men sitou ou menm ou p ap lave moun anfòm moun do, ou tout kote w ap frite, w ap mache chache manje epi w ap kole sou moun. Moun pa vanse sou moun, ban m 200 mèt. Bon. Vwazin, bon, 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 bon m pran ti kal. Avanse kò w pase la menm, depi w wè manje ou pran zizi wi. Ou menm avèk manje sa k te fèt anvan? Sa vwazin ap, sa w ap di la vwa. M ta renmen konnen ou menm avèk manje sa k te fèt anvan. E sa m ta renmen konnen. E nan karantèn nou ye vwazin, se ou pou sipòte m ap sipòte w. Bon, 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 bon m pran ti. Mwen t panse gango t ap pike w, tonnè boule m l ap manje tout anndan. Chai! Oh my God!